Bonjou legliz. Mwen pase pa devan maten an. Premyèman, se pou mwen mande yon eskiz piblik a legliz la pa rapò avèk yon grenn videyo ke mwen menm avèk patnè mwen te fè e li fwite. Donk sa fè anpil pwopagann sou rezo a e sa vin ouvè de pòt kote ke gen lòt moun k ap sal imaj mwen plis e imaj ministè lan plis. Donk mwen pa t panse se sa t ap rive nan nivo sa e mwen mande nou eskiz, mwen mande sektè evanjelik la tou eskiz pou sa k pase a. Manman m, papa m, mwen mande nou eskiz paske an kèlke sòt mwen salir onè fanmi an. E personne n'est parfait, nou pa aprann pou nou bliye. Mwen menm, se pa yon leson ke m pran, men m di pito Bondye kite sa rive pou l ka ramne m sou chemen destine m. Ede m priye plis e bò kote pa m, m ap fè plis efò. E lè m a retounen, m a retounen pi mature, pi pwisan nan levanjil e m panse ke gen bagay n ap fè plis efò pou yo pa repete ankò. Mèsi. Wi, donk, jan w tande l lan, alò, Prisca mande legliz eskiz e l mande tout moun nèt an jeneral eskiz. Kounye a mentnan, nanm ou libere, lespri w libere, kò w libere. Kounye a, kòm ou konnen l deja nan ministè Rapha, m pa konn bay moun sanksyon nan ministè Rapha. Paske m pa santi ke mwen menm m gen le courage pou ke mwen di moun, ok, ou p ap travay, ou pa gen anyen ou dwe fè nan ministè Rapha, ou konprann, e m ba w sanksyon pou 1 an, 2 zan, 3 zan. Èske gon moun legliz lan ke m te bay sanksyon 3, 4 mwa, 5 mwa, 1 an? Te gon moun konsa? Hein? Gon moun ki janm pran sanksyon legliz sa depi lè l kòmanse? Hein? Donk, lè m preche yon levanjil la, m preche l ni pou madanm mwen, m preche l ni pou pitit mwen, m preche l ni pou tèt pa m, m preche l pou tout moun. Amèn, legliz. Sa vle di, yon moun ki vyole prensip la, donk ou menm menm w ap mete tèt ou nan yon pozisyon kote ke pou reflechi epi aprè pou retounen vin travay. Donk, tout lidè yo, konbyen mwa sanksyon nou vle bay Prisca? Nou pa ladann? Hein? Ok. Ou, li trè enpòtan pou ke ou pran ti tan pou al lapriyè, pran ti tan pou jene, epi aprè sa, w ap retounen nan tout aktivite w legliz la, ok? Pa bliye ke ou se pitit ke m renmen anpil, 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 anpil. M apresye w, m ancheri w, donk mwen renmen w e se pa moun k ap di w sa. Èske papa w pa renmen w? Wi. Wè, ou konprann? Donk se ou ki sanble avè m tèt koupe. Donk ou se bèl pitit mwen an e pa gen moun ki pli bèl pase w sou latè. Se ou k pli bèl fanm sou latè. Pa gon fanm ki pli bèl pase w. Ou konprann? Sa vle di se tou nòmal. Donk w ap toujou jwenn moun, ou konprann, k ap vini sou ou tou, k ap di w ke ou pa. Lè yon gason di w bèl, ou bèl vre. Sa se pa manti. Ou bèl vre. Ou konprann? Men eseye pran plis matirite, eseye jere bagay yo, ou konprann? Epi w ap kontinye. Ok? Wi. Ok, sè Prisca? Wi. Ok, sè Prisca? Wi. I love you so much. Bondye beni w, Prisca. Ale, Bondye beni w. Alelouya. Alò, legliz, donk, mèsi anpil, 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 anpil pou moun ki konprann sa k rele konba espirityèl. Konba espirityèl. Gen moun ki menm pale avè m, yo di m, Pastè Job, e pa atake dyab ankò. Paske dyab la pwisan. Gen moun ki ban m konsèy tou ki di konsa, Pastè, atake pi fò. Men ant de gwoup moun sa yo, kiyès ki gen rezon? Sa k di m pa atake dyab la oubyen sa k di m atake a? Frè m ak sè m yo, tande byen, m ap fè mesaj sa a pase avèk legliz. Tande, Ènmi an, l ap chèche m anpil. Ènmi an ap chèche m anpil. Paske m pa nan enterè ènmi an, y ap chèche m anpil. Sa m pral di an, se pa paske m pa renmen w, m renmen tout moun nan ministè Rapha. Se pa moun k ap al di w ke pastè Job pa renmen w. Non, m renmen tout moun nèt. Gon grenn bagay n ap fè pou mwen, silvouplè. Ou wè la a mentnan, mwen pi popilè ke Donald Trump sou entènèt lan. M se nèg ki pi popilè ke Donald Trump sou entènèt la. M se nèg ki pi popilè menm pase prezidan Jovenel yo te asasinen lakay li. Sa vle di, kote non m gentan rive la, menm lanmò Jovenel poko rive la. Ou wè kote non Job Fenelon rive, sa vle di kounya la, mwen menm m se vedèt mond lan. Aklame le Senyè pou sa paske m se vedèt mond lan. M se vedèt mond lan. Men tande non, men tande non legliz, tande non. M ap kontinye sou menm lanse a. Sajès, imilite, hadiyès, epi kontinye chase baka. Dyab fache, l ap pran baton. Li pa fache, l ap pran baton. Donk, legliz, m vle di w ke tout sa w tande m ap sibi la yo, se pou tèt ou. E pou tèt ou menm, wi. E pou tèt ou menm. Levanjil sa m ap preche a, e pa lakay mwen m ap preche l, e pa Gonayiv m ye? Gonayiv m ye. E pa byen m ap fè avèk tout moun? M ap fè byen ak tout moun nèt, ak tout moun. Ke moun nan te rich, ke l te pov, nenpòt moun li te ye a, frè Job Fenelon desann byen ba pou m rive jwenn tout moun. Men ou konnen nan mond lan, sa yo bay plis valè se mal la. Ou dakò? Se mal la. Se mal la. Men mwen menm, m ap kontinye fè byen jiskaske Jezi Kris rele m. Gade moun ki bò kote w la, di l fè byen. Di l fè byen. Di l fè byen. Di l fè byen. Mwen di yon gwo mèsi avèk chak grenn moun endistenkteman ki rele m, ki pale avèk mwen, ki konseye mwen. M te konnen ke Rapha s on ministè donk ki gran, men m pa t janm panse si tout gwòsè moun sa yo t ap rele m pou yo met vwa yo ansanm avè m pou yo di, ouvri zye w pou konprann batay la. On seri de gran pastè nan entènasyonal la, ki Ayiti, on seri de sèvant Bondye ki toupatou k ap di, Pastè Job, ouvri zye w pou w wè batay la. Sa w wè a, e pa sa l ye. Batay la, li pi gran ke sa w wè devan w lan. Anpil moun ap jene pou mwen, anpil moun ap priye pou mwen. Bat bwavo pou moun sa yo. Bat bwavo pou yo. Bat bwavo pou yo. Bat bwavo pou yo. Alelouya. Gen pafwa ou konn panse w sèl, epoutan, Bondye gen yon pakèt sòlda ki pa janm pale, epi l mete yo la pou yo ede w mennen batay la. Amèn legliz. Yon pakèt sòlda. M di Bondye mèsi pou sa. Tande non. Chak bagay ki rive w, ou dwe pran leson. Leson ou dwe pran, swa w vin pi fèb oubyen w vin pi fò. Konbyen moun ki dakò pou yo vin pi fò la? Konbyen moun ki dakò pou yo vin pi fò? Yo vin pi fò! Pi fò! Pi fò! E pi fò n ap pi fò. Pi fò. N ap pi fò. Kote pwofèt Dalias? Pwofèt Dalias pa la? Kote, kote pwofèt Dalias? Kote l? Ou la? Ok. Ouvri zòrèy ou pou tande objektif dyab la, pou tande plan dyab la. Pou tande plan l. Veni vit. Alelouya. Tande plan dyab la, gen bagay ki rete prive a mwen menm, men sa m vle fè w tande l. Legliz Bondye beni nou. Maten an, e pandan nan 5 è, epi m te tonbe nan yon vizyon, mwen wè se yon mesye k ap pale ansanm avè m. Li di konsa li gen yon kantite chabon, li di chak fwa li pale avèk pastè Job pou fè piblisite legliz lan pou moun yo kapab achte chabon yo, Job pa janm vle, e kòmsi fè piblisite a pase. Li di tout sa m fè pou Jòb fè kòmsi piblisite a pou moun legliz la ka achte chabon. Li di Jòb pa janm vle. Li di nan vizyon m wè l fache. M wè l fache, se sa ke m te wè nan vizyon. Bondye beni w. Ou konn sa sa vle di? Ou konn kisa sa vle di? Èske ou konn sa sa vle di? Ou chonje ke te gon mesaj ki vin jwenn mwen la a. Satan ledyab di, chak fwa l vini pou l fè ravaj legliz lan, m kanpe. Ou sonje mesaj sa a? An 2023. Ou konn kisa dyab la voye di w la a? Depi w wè sak chabon, ou wè sèkèy. Ou wè lanmò. Chak fwa legliz la menase pou dyab la fè sèkèy soti pil pa pil, m kanpe Letènèl tounen sèkèy yo. Ou wè, tande wi, Letènèl tounen sèkèy yo nan kan dyab la. Sa vle di, ou tande l di w konsa ke pou m fè piblisite pou li pou l ka vann chabon yo. Sa vle di, se tanzantan pou n t ap di gon moun ki mouri, gon moun ki mouri, gon moun ki mouri, gon moun ki mouri, gon moun ki mouri. Men nou deklare l dans le puissant nom de Jésus, moun ap mouri nan Rafa lè Bondye rele w. Men apre sa, dyab pa ka manje moun la. Nou di non. Se sa yo wi, se tou sa yo. E tout sa yo ki fè dyab la fache. Li fache. Men n ap kontinye batay, n ap rive o non de Jezi. M di n sa deja, si se mwen ki te met tèt mwen la, m pa t ap nan vil Gonayiv ankò. Si se mwen ki te met tèt mwen nan mond sa, m pa t ap la. Paske gen twòp gwo konplo ki fèt kont mwen. Gen twòp gwo konplo. E medam yo, tout medam yo, silvouplè, tande m. Tande pawòl sa. M konnen ke lè m ap sot legliz lan, nou toujou renmen fè foto avè m. E m apresye sa. E gen anpil nan nou tou donk ke k al lakay mwen, ou konprann, nou fè foto avè m tou. Men ban m di w yon bagay, an pa inyore sa si w wè ke ou mande m pou m fè foto avè w, m pa fè foto avè w. Ou konn rezon an? Mesye yo, se chèche y ap chèche. Y ap chèche. Y ap chèche wi. Y ap chèche. Hum, y ap chèche. Donk, on zanmi w ka pran telefòn nan nan men w, epi l wè foto m sou li, epi sa w tande a la, epi l ale. Donk, ou menm ki te gentan gen foto m sou telefòn ou deja, pa gen pwoblèm. Men si ou wè ke ou mande m pou m fè foto avè w, donk m di w non m p ap fè foto, pa deranje. M toujou gen menm lanmou an pou ou. M toujou apresye w. M toujou gen menm lanmou an pou ou. Men ou wè la, fò n veye anwo, fò n veye anba. Èske w dakò mesaj la? Ou dakò l? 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 E mesye yo gen yon seri de pwogram y ap travay la. Menm vwa m, menm vwa m wi, yo ka al sou rezo a, gon seri de lojisyèl donk lojisyèl donk yo travay li, yo fè yo fè l bay AI, yo fè l bay menm vwa avè w. Donk m ap kontinye pale avè w men pou yon rezon m oblije veye anwo, ou pa konprann, n ap veye anba. Men pa gen pèsòn moun ki ka fè m pa renmen w, pa gen pèsòn moun ki ka fè m pa batay pou ou, e kote n ap rive a, n ap rive la o non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn legliz. E gen youn nan bagay ankò m gen pou m di w. Ou wè la, m ap prezidan peyi a kanmenm. Ou wè la, ou wè la, ou wè la, ou wè kanpay k ap fèt la, yo mèt fè l. Mwen menm Job Fenelon, m ap prezidan de la repiblik kanmenm. Pa jodi, se demen. Job Fenelon, prezidan de la repiblik. Se pa la m ap rete. Ou mèt manje gèp. M ap prezidan peyi a. M ap prezidan. M ap prezidan. Woy, m ap, w ap sezi wè m pral nan eleksyon on sèl kout kle. M pa nan de kout kle. On sèl kout kle, Job Fenelon, prezidan de la repiblik. On sèl kout kle. Pa gen de kout kle. Ou mèt tann.